Yon pastè w wè k ap kritike yon lòt pastè paske l gen defo, se yon feblès ki gen lakay li ki fè l ap fè l. Paske li menm tou, kiyès? Ebyen, se ke l tire premye kout wòch la. Bon, pèsonn moun pa ka tire premye kout wòch la. Menm Jezi te ka tire l, li pa tire l. Bon, ou menm, wòch ou nan men w pral tire. Kiyès ou pral tire avè l? Menm Jezi te ka tire premye kout wòch la, li di w konsa, m pa vini pou m kondane, men m vini pou m sove. Si mèt levanjil la pa vini pou kondane, ou menm ki dwa w pou kondane pandan w nan levanjil? Kiyès ki ba w vèsè sa a? Kiyès ki ekri vèsè sa a pou ou? Kiyès w ap swiv? Bon, si Bondye di w renmen ènmi w, e pastè, e pastè pa w la? E pastè w la? Kounye a, m ap di w sa, se sèl ènmi an ki ka fè w rayi yon nèg ki se pou ou yon benediksyon. Kounye a, men yon viktim gen legliz l ap dirije, san l pa trete. Kisa w ap kreye? Yon pakèt viktim, paske pawòl la di, lwil la sot sou tèt la, anpi l tonbe sou kò a. Si se lwil machin ki tonbe sou tèt la, kò a se lwil machin l ap vann. Si se lwil manje, kò a e lwil manje l ap vann. Enben, si w viktim, ou pa gentan trete, enben, yon pakèt viktim w ap kreye anba. Ou pral kraze peyi a pi mal. Sa fè w pa janm rive nan yon legliz pou jwenn yon pastè ap pale yon lòt pastè byen. Monchè, men sa m te aprann nan men pastè Ernst, men sa m te aprann nan men pastè Tony. Monchè, misye se yon nèg, monchè, yon nèg kapab swiv. Ki lè w te tande yon pastè t ap ankouraje yon lòt pastè konsa? Men pastè Muscadin la, li poko fè yon erè, w tande, Bèèèè! Pastè ki touye l, pastè Gregory, pastè t voye l anlè. E pa payen non t voye pastè Gregory anlè lè l t ap òdone a. Pastè parèy li, tèlman n gen jalouzi anndan kè nou. Depi nèg ap moute, nou pa bezwen konn si se peyi a l ap leve yon lòt kote. Yon Ayisyen konsa k ap fè tout efò sa a, olye nou pou nou onore l, kisa n fè nou menm? Piske e pa nou t anlè a, li dwe atè tou. Espri krab nan panye a wi. Ou pap moute. Lòt la pèt prèske rive l rale pye l lage l atè. Gon pakèt pastè anndan legliz ou konn ki djòb yo? Chache pastè kap fè efò, taye pye yo lage yo atè sou nèt la. Pa egzanp, mwen gen pastè papa, gen nèg ki kòmanse ap takle pye m poutèt kisa paske yo wè mwen mete apot wi. Oh wi, poutèt mete apot. Kounye a mè yo papa, se apot papa. Te pastè yap chache tit. Frè e sè, yo pat rele mwen misye nèg sa antanke pastè non. Depi lontan se yon onksyon apostolik e pwofetik ki sou mwen. Non se mwen menm se sak anndan m. Èske w ka di pwason an pou l pa naje nan dlo? Si w ap pwason lè w lage l nan dlo, pa bezwen etone, se naje pou l naje. O, gad yon zwazo k ap vole! Men, li nòmal pou l vole. E nati li pou l vole. E menm jan tou, mwen menm m ap di w sa, mwen m tèlman konnen ke ann Ayiti, y ap kritike, m kache bagay la, paske m pè nou, m pè pastè m yo, yo pa kritike m, yo pa foule m anba pye. Mesye, ban m yon ti chans non, mesye. Bay lòt pastè yon ti chans non, mesye. Ann kenbe men, ann fè levanjil la ansanm non, mesye. O! Frè e sè, m jwenn kritik nan apèl mwen. Aprè sa, lè m di, Seyè, sa k pase? Li di, A, monchè, ou konnen frè w yo yon pakèt bann viktim yo ye, monchè. Ou pou konprann yo, ou pa bezwen ap chache pou yo konprann ou. Annet konprann yo, fini. Renmen yo, anpi ann ale. Rete nan imilite. Pastè Gregory, mezanmi, sa nou janm tande sa fèt pou yon prezidan oblije voye yon plak donè, m pa konn sa l te ye, pou yon ti Ayisyen tèt grenn? Kèl onè! Se bagay pou tout Ayiti ta dwe ap onore, pou y ap pale nan sa, nan televizyon, nan radyo, men kòman Ayiti, Bondye ap leve Ayiti. Tann mwen, e pa nou te di konsa nou bezwen pi gwo chèn televizyon nan peyi a, se kretyen k ap genyen l? Pou pastè Muscadin vin avèk plan an, epi pastè Muscadin, Shalom vin pi gwo chèn televizyon te gon epòk, woy! Se pastè t pa vle wè sa menm. Bon, m kwè w t ap priye pou sa pas. M kwè w te pwofetize l pas. Non, m te pwofetize l, men m pa t panse e yon lòt moun ki t ap fè l. M te panse mwen menm. Piske e pa mwen menm, m pa dakò. Piske e pa mwen menm, e dyab ki fè misye fè l. Bon, yon lòt bagay ankò, nou bezwen delivre tèt nou de li. Tout bagay bon se dyab. Moun nan gen kay, li travay swe, li redi di, li fè ekonomi l, en, li redi l fon kay, dyab ki ba li. M ap di nou men sa, mezanmi, gen moun k ap travay di, ki pa janm al kay ougan menm yon fwa nan vi l pou l gen byen sa l genyen la. Se prensip l aplike, anpi l jwenn rezilta prensip. Travay, fè ekonomi, anpi gen vizyon, anpi pwovizyon ap vini. Anpi w ap avanse de vizyon an vizyon. Men prensip la, mezanmi. Ebyen, ou ka konprann, lè yon pastè pa trete, kòman w pral fè di fidèl ou yo ou renmen yo? Kòman w pral fè di fidèl yo an nou bay akolad di youn lòt yo renmen yo? Kòman w pral fè sa? Enposib. Se sa k fè, nouvèl jenerasyon sa a, Bondye ban m yon gras pou m konekte ansanm avè yo, pou m pa yon trèt pou yo. Ke priye pou mwen pou m pa desi nou tou. Paske mwen vle toujou gen yon sèl madanm. M pa janm kouche de fanm nan vi m. Se yon sèl. Kenbe, mande Bondye pou m fè vi m konsa, menm jan ak Jozèf. Silvouplè. Dezyèmman, m ap di nou sa. Mande Bondye pou m toujou rete enb. Nenpòt timoun ka korije m lè Bondye bezwen pase avè m. E twazyèmman, mande Bondye pou m toujou yon mèt pou lajan, pou lajan pa janm mèt mwen. Gon bagay legliz pa aprann nou, se sa yo rele w matirite espirityèl. Tout pastè w wè yo gen defo. Tout pastè w wè yo gen feblès. Youn nan pi gwo zam ke Satan itilize, se ke li fè w yon se yon gwo pwofèt nan wè defo pastè. Satan fè w vin yon gwo pwofèt, li fè w ka disène byen ki feblès pastè a. Kounye a, lè w fin gad feblès pastè a, kounye a la, li tou bloke w, ou pa ka beni nan pastè. A, pastè a fè kòlè twòp. Pastè a se tèl, tèl bagay tèl. Sa fè m renmen David, vòlè. Ou pa konn David, ou renmen. Lè w di, a, Seyè, ban m onksyon. Onksyon David la. Wi, onksyon David la. E si w te sou tan David, èske w pa t ap kritike l jan l kouche mal avèk Batcheba? Kounye a, kisa k nan tèt ou? Youn nan bagay ke nou bezwen genyen, nou bezwen gen yon matirite pou n sispann onore mò, men aprann onore yon vivan k ap fè efò. Se sa k fè m ap di w sa, sispann di se pitit Abraram ou ye pa lafwa, paske Abraram tou se yon mantè l te ye. Tout òm de Dye gen yon feblès. Men sa pa fè Bondye pa sèvi avè w pou sa. Bondye pa sèvi avèk Abraram paske l pa gen feblès. Bondye sèvi avèk Abraram paske Bondye pa gen feblès. Bondye p ap sèvi avè w tou paske w pa gen defo. Se sa k fè, yon pastè w wè k ap kritike yon lòt pastè paske l gen defo, se yon feblès ki gen lakay li ki fè l ap fè l. Paske li menm tou, kiyès? Ebyen, se ke l tire premye kout wòch la. Bon, pèsonn moun pa ka tire premye kout wòch la. Menm Jezi te ka tire l, li pa tire l. Bon, ou menm, wòch ou nan men w pral tire. Kiyès ou pral tire avè l? Menm Jezi te ka tire premye kout wòch la, li di w konsa, m pa vini pou m kondane, men m vini pou m sove. Si mèt levanjil la pa vini pou kondane, ou menm, ki dwa w pou kondane pandan w nan levanjil? Kiyès ki ba w vèsè sa a? Kiyès ki ekri vèsè sa a pou ou? Kiyès w ap swiv? Men m ap di w sa, legliz, lè a rive, tan an rive pou aprann renmen pastè Roby a tout defo l la. Ou pa renmen pastè Roby paske l san defo, men malgre defo l la, m renmen l kanmenm. Manman w pa renmen w paske w san defo, men a tout defo w la, manman w renmen w. Papa w pa renmen w paske w san defo, men a tout defo l, papa w renmen w. Ni Bondye tou pa renmen w paske w pa gen defo, men a tout defo w la, l renmen w. Epi l di w konsa, renmen lòm parèy ou a. Men l al pi lwen, l di w renmen ènmi w. Bon, si Bondye di w renmen ènmi w, e pastè pa w la? E pastè w la? Kounye a, m ap di w sa, se sèl ènmi an ki ka fè w rayi yon nèg ki se pou ou yon benediksyon.